Yo, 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 what's up guys? Gen nouvèl wi la. Bon, m pa kwè ke se mwen k ap aprann nou ke le monde en entier ap travèse yon move moman avèk yon afè de coronavirus. Se pa de byè a, men se yon viris ki rele corona. Nou konn bagay la deja, menm jan ak tout lòt viris yo, gen jan pou n kapab pwoteje tèt nou. Sa vle di ke lave pla men nou le plus que possible, pa chak 20 segonn, men 20 segonn. Lave pla, do, rive jis nan mitan ponyèt. Lave l le maximum que possible. Epi evite pwoche moun kòmsi m ta di w la, pa kite moun pwoche, touse sou nou. Depi w wè yon moun ap touse, fè akote. Bon, pran le maximum de précaution. Bon, mwen menm, m pa doktè, mwen menm mwen di nou sa mwen menm m ap fè. Men antouka, pi gwo bagay la, se tande otorite yo, tande sa yo di, sispann eseye kontredi, eseye di se sa n panse, se sa n vle. Fè sa yo di nou fè a, paske la n ap kapab omwen pwoteje tèt nou. Bò isi a, mwen menm m p ap ba nou manti, mwen m baze New York City. Gwo koze, peyi prèske lòk, sa e orijinal lòk la. Ok, peyi prèske lòk sou nou la, menm djaz lan, m ap anonse tout moun ke majorite, sinon tout pwogram ke nou gen pou mwa de mas e menm mwa davril, ok, tout bagay sa yo pral kanpe, ou konprann, de fason aske nou menm djaz, nou kapab pwoteje fanatik yo, nou pa mete nou nan de pozisyon kòmsi m ta di w la pou nou kapab pran viris la. Jiskaprezan, pa gen vaksen. Jiskaprezan, pa gen remèd. Sa sa vle di, depi w pran l, se ou ak Bondye k ap rezoud pwoblèm nan. Paske la, ou konprann, yon moun gen dwa pran l, li pase tankou yon ti bagay byen rilaks, yon lòt moun gen dwa pran l, li katastwofik kote ke li touye w. Ok, donk, ann pwoteje tèt nou, ou konprann, rete pwòp, benyen chak 2 zèdtan, 1 èdtan, benyen. M konnen gen moun ki p ap renmen bagay sa, men ann eseye pwoteje tèt nou le maximum que possible. Guys, m renmen nou anpil. M ta renmen wè nou tout la lè nou fin travèse tout koze sa. So, bonne chance, epi yo, man.